Mesye, mesye, pè Zozo t ap travay vre wi. Kote pè Zozo jwenn kòb sa pou l achte tout machin sa yo? Di mwen, nan peyi Dayiti, kòman l fè gen tout kòb sa yo? M pa janm konprann, misye di l t ap prezidan, misye tou prezidan. Paske pou nèg gen tout machin sa, misye tou fè lonè ayisyen an. Okey? Kèt, gad bò son miwa. Ban m vole pou m ka gade sa k ladan l, ban m vole. Ah! Mezanmi! Gad gwosè on miwa, mesye! Gad gwosè on miwa! Konyo! Sou konbyen machin Efodor ye la? Tande, machin sa, aprè m bay ekri transpòte touristik, paske si nou gen yon vil ki se yon vil Jakmèl, vil Jakmèl si tèlman bèl, lè w arive lakou Nouyòk, konprann sa m vle di w la, machin sa e pou lakou Nouyòk m kite l, pou l transpòte touristik, sa bèl anpil. M pral mete machin sa yo nan chak depatman pou transpòte touristik anndan peyi Dayiti. Kouman sa m vle di w la? Pè Joseph, mesye, li gen pwojè pou peyi Dayiti wi. Gade yon tenten, mesye. Gade yon pè Joseph. Mesye, pafwa, pè Zòzòt di l renmen m anpil. Misye ka prezidan menm. Ay di l ap fè m, l ap mete m premye minis. Men, li genyen. Nèg yo, politisyen yo konn bay moun manti tou, m pa ka konprann, m pa ka konprann. Bon, kòm pè Zòzòt di li renmen m anpil, m pa konnen. Bon, l ap mete m prezidan kanmenm. O, l ap mete m yon chèf kanmenm, pou m viv kanmenm. Oh, Ego! Kòman ye? Nou la, patwon. Sou konbyen machin ou ye la? Nou kat machin, patwon. Sou kat machin kounya. Sou kat machin? Sou kat machin. Sa fè m renmen. Se sa k fè m renmen patwon sa.